mare David depi maten, mesye. Nèg yo kite m, nèg yo kite m anndan an la pou kò m menm. E la nou konn pran ti plezi nou menm, n ap trip tou la ansanm, bare ni antre kò nou. Gade misye ap pale pou kò l. Gade tande, yo! Ap pase, mwen pale pou kò m. Poze, non, sa w konnen pase, dèfwa fò, mwen menm pa manti baz, e verite m t ap pale la. Ou konprann? M pa wè w depi maten. Non, non, gade kòman m pa wè David. Ah, monchè, bagay konsa. Ou konnen m pa ka lage w. Sa w konnen k pase. Non, m sot anba la, m on ti grenn baz. M pran yon chèk talè a la baz, fò m di w sa e patnè m wi. Pandan m ap vin anba, m on ti grenn, a di lè m ale pou m met kouto sou ti grenn nan, yon vakabon ki te pase devan l kanpe l devan. M pran poto, baz. Premye fwa sa rive m nan vi m. Sa w di m la menm? Wi, m pran poto, m pran poto. Pou nou wè m di, bon, fon. Talè, talè, ou gon bagay lakay ou tou, baz, ou pa dwe konsa menm. Yon gason bouzon ye, fò m di w sa menm. Ah, monchè, patnè, ou pa ka blaze. Ou gen renmen twòp fanm menm, ou renmen twòp fanm menm. Ou konprann sa m di w la menm? Ou gen madanm ou baz lè fin kòm ou konnen ou gen madanm ou e ou gen de lòt ti grenn akote. Ou menm ou pa gen fanm akote non, men se madanm ou sèlman ou genyen wi. Yo, mwen menm sèl madanm mwen m genyen papa, ou konn sa baz. Ou konn sa. Baz, ou konn sa k fè m pap soti, sa k fè m pap soti la, kite w pou kont ou? Sa k fè sa menm? Paske m zanmi w anpil e tankou de frè. Paske pou sa w di m nan ou pa ka manti, mwen pa manti, mwen manti, mwen manti men. Pa gen pwoblèm. An palan de sa. Kot André Paul? Patnè sa yo rele André Paul sa patnè m baz m gen pwoblèm a misye. M pa janm wè misye non menn. Sa w konnen k pase? Mwen, yon ti panse pa m fè, m pa konn sa w panse ak sa tou. Mwen, m panse pa m fè, genlè depi lè ou konnen lè w te pase may lè ou di m vakabon mache, bay politik, bagay sesi sela. Depi lè a, m pa konn si w politisyen li ye, ou pase may la avè m. M mete kagoul nan tèt mwen, m pa konn si se te mwen. Depi lè vakabon genlè tou bay zòn nan. Epi nèg sa yon mawozo li ye. Bon, Talè, talè. Sa vle di ou menm, ou menm tou pa janm wè misye menm? Ki bon, bon, mwen mande w pou Misye pa janm pase lakay ou menm tou? Pa janm wè André Paul. Mande pou André Paul ki kote? Pandan m ap di w sa patnè, ou pa voye je m toupatou? Wi, men e sa m ap swiv la. Nèg ki renmen fanm mwen baz. Ou mèt, se moun, depi jodi a ou pa benyen zanmi m. Paske mwen renmen fanm mwen anpil baz. N ap zanmi. Non, mwen, ya, mwen toujou gade la, depi w ti grenn ap pase m ap pito m pral kote l. Bagay la vrèman egzajere. Sak pase kote misye, èske ou pa kote ou pa rele misye sou telefòn? M pa konn kote misye, fò nou rejwenn li, nou ap oblije al lakay misye. Fè sa, nou ap oblije fè l. E nèg nou li ye. Menm lè w konn nèg sa, menm lè w konn mawozo, mwen se la nan do, wè mawozo a, lè mawozo a resi jwenn yon fanm patnè. E aksyon, lè mawozo a resi jwenn yon fanm patnè, wè kòche l ap sòti non. Misye damou nèt wi menn. Yo ann ale baz, pa gen chwa. Ann ale patnè m. Misye damou fanm nan menn. Ah monchè. Misye pa ka wè l. Ah monchè, misye pa ka wè l. Baz, e la men ou pa di moun te la. Sa n ap fè? Mwen m ap avanse. Mwen vòt la fè yo menm sa k pase. Fò m al frape pou mwen menm. Paske m pa wè misye la. Anben, m pa wè pwoblèm monchè. Men gad kote, gad kote ou vakabon, se la misye vin kache. Wi men. Gad yon radòt mesye. Gad kote vakabon vin kache. Fò m ale baz, m al frape pou mwen. Al frape, m ap kanpe la. David! David! Wi. Gade w tete, menm tande w bri anndan, genlè misye frape l ap frape wi menn. Ebyen mwen m prale papa. Genlè misye frape, woy talè talè. Woy, tande. Ann ale monchè. David! Ann ale papa. Oh! André Paul? Eskize m, don. Sa misye, yo, sa w voye sou mwen la menm? Eskize m. Talè, talè, André Paul, zanmi m ye wi patnè m, zanmi m ye wi menm, sa w voye sou mwen? E yo kilòt yo bay m. Kote misye pran kilòt li al mete? Men papa, kote misye pran kilòt madanm li ap vin mete sou mwen la menm? Men papa! Eskize m monchè, m pa t konn sou. Yo, zanmi, ou pa janm di m sou la. Zanmi m ou ye wi baz, ou pran dlo kilòt madanm ou voye sou mwen menm. Zanmi m ou ye wi. E pa dlo kilòt monchè, e twalèt madanm mwen te sot fè anndan, e dlo twalèt la m voye nan frigo. E pa anyen monchè, e pa anyen monchè. Non, m pa ka pa bagay avèk madanm mwen, misye parèt mwen. E zanmi w li ye, sa l vin fè la? M ap fè vava anndan li vini li pa menm frape pòt la l ap veye m. Ou pa ka parèt lakay mwen, ou pa ka. Sa bay sa pa bay. Pou kòman sa e pa zanmi l t ap frape, li pa nan fè afè nou. Epi ou t ap veye m? Bon, ou konn sa k gen cheri? Te veye, te veye, nou n ap ba l kilòt la, ou mèt al ak kilòt la. N al kilòt la, kilòt la.